Sa fèt, sa fèt, se Dr. Droid nou vann pou 200 dola Bitcoin. So moun nan peye pa BUH. Oh, pa BUH epi nou bay moun nan Bitcoin sou kont Bitcoin li, avèk wallet Bitcoin li, avèk adrès Bitcoin li. Sa ou ka gade la, nou voye kòb la ba li. And then, oh, gon bagay m bliye moutre nou, m bliye moutre nou. Bon, mwen si m ka moutre nou. Ok. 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 Ok, sa se kote moun nan di bien reçu, merci, sèvis rapid, bon bagay. Nou reponn li bon bagay. Ok. E nou vann pou 200 dola Bitcoin, moun nan peye a BUH, ou ka fè sa tou. Si w bezwen achte Bitcoin, epi ou ka peye pa kont an bank ou, si w ka peye pa SPI, ou ka peye nou pa SPI, oswa ou ka fè depo dirèk pou nou. Ok? E pou kontakte nou, ou ka ekri nou sou +1 443 586 09 70. Ok? Nou gen anpil tan nou pa fè videyo sa pou sa k pase, se ke gen Ayisyen, paske n ap kòmanse poste yo, k ap vòlè kòb nou. So, yo ap pwofite de sèvis nou an. Yon sèvis ki pa menm egziste, n ap eseye pote l pou yo, epi yo ap vòlè kòb nou. Sa se youn nan vòlè yo ki rele Fernando Belloni. Ok, n ap kòmanse poste yo, se pa sèl li, gen anpil lòt ankò. Nèg yo se fè nou fè yo voye kòb, fè nou voye kòb ba yo, epi tou yo refize peye nou. So, lè w refize peye nou konsa, nou menm n ap poste w. Videyo sa pral gen anpil view. Misye di m pa fè anpil view, men m asire w ke videyo sa pral gen anpil view. So, pral gen anpil moun k ap wè w. Ok? So, ann ale, nou voye 3000 goud pou misye, le 22 février, misye pou n peye nou, li pa janm vle peye nou, men nou an mas la. Ok? So, sa gentan gen yon mwa, misye ap pase nou nan tenten. Ok? So, ou pa ka fè Ayisyen konfyans, donk, nou Etazini, nou konn kòman bagay yo ye Etazini, bagay yo pa fasil, menm jan l pa fasil Ayiti an tou, nou pa nan bay Ayisyen kredi, paske nan biznis lan nou te konn bay Ayisyen kredi, nou p ap bay Ayisyen kredi akoz de jèn sa yo. So, nèg sa yo pa gen diferans ant yo menm avèk Ti Lapli oswa gang ki Ayiti yo, pa gen diferans avè yo. Sa e vòlè, vòlè 2.0 yo, paske se vòlè k ap fè vòl an liy, nou menm n ap poste yo. Ou konprann? Sa misye rele Fernando Belloni sou Facebook. Jan nou kap gad vizaj li la. Ok? So, nou voye kòb pou misye, misye pa janm remèt nou kòb la, nou menm n ap kòmanse poste yo. Ok? Se son yon brèf pasaj nou te fè. Pou moun ki pa vòlè yo, pou moun ki respekte tèt yo, so ou ka achte Bitcoin avèk kont BUH ou, swa nenpòt kont an bank ou gen an Ayiti an. So, frè a se 15 dola, epi nou bay moun nan 200 dola. E vrèman rapid, depi ou fè depo a, nou verifye ke depo a fèt, epi nou menm n ap ba w sèvis. Nou menm se sèvis nou bay, nou pa vòlè. So, e si gon pwoblèm, n ap retounen kòb ou. Nou gon aplikasyon sou Play Store, lè w ap ka gade jan kliyan te kontan, l di byen reçu, sèvis rapid. Wi, n ap ba w sèvis rapid depi ou ban nou kòb la, ou peye frè a, nou menm n ap ba w sèvis ou. So, yon bagay ou bezwen, n ap fè w jwenn li. Ok? Nou sou Facebook, sou Dr. Droid, paj ki gen plis like la, se nou menm. Nou sou Facebook, e nou rele Dr. Droid sou Facebook. Ok? E nou gen aplikasyon nou sou Play Store, pa egzanp, nou pral, n ap konvèti. Ok, so nou te vann pou 200 dola, nou te bay moun nan 0.0.00. N ap konvèti Bitcoin nan an, n ap konvèti Bitcoin nan an, n ap konvèti Bitcoin nan an dola, ok? So aplikasyon nou fè a ki sou Play Store a pèmèt ou konvèti Bitcoin an dola, ok? Li pèmèt ou konvèti Bitcoin an dola, so aplikasyon sa sou Play Store, ou ka download li. N ap kite lyen an deskripsyon videyo a. Ok, ou just mete kantite Bitcoin nan epi ou fè kalkil. Epi, e Bitcoin sa nou te voye pou moun nan te 200 dola. Sa vle di Bitcoin nan te pi ba. Ok, so Bitcoin nou te voye pou moun nan te 200 dola. E li vini 216 dola kounye a. Sa vle di lè nou te ba li l lan, li te 200, so moun nan fè yon 16 dola benefis. Nou pa konn sa l al fè avè l, Men antouka, si l te kite l sou account li, li t ap fè 16 dola benefis. So, kòb li te peye nou kòm frè a, li gentan fè l plis 1 dola. Ok, so li gentan fè kòb frè a, epi ajoute 1 dola sou li. Ok, se aplikasyon sa sou Play Store ke nou genyen, ke nou fè, ke w ka telechaje sou Play Store. Ok, n ap kite lyen an deskripsyon an pou w ka telechaje aplikasyon sa sou Play Store, pèmèt ou konvèti dola an Bitcoin, Bitcoin an dola, dola an Dogecoin, Bitcoin an Ethereum, Ethereum an Dogecoin. Ok, se Dr. Droid Haiti. Nou vann pou 200 dola, jan w ka wè l la. E nou vann kòb sa pa BUH, moun nan peye pa BUH, li fè depo pou nou, epi nou ba l kòb la an Ayiti. E nou ba l kòb la sou kont an bank li, menm di sou kont, sou account Bitcoin li, li ban nou adrès Bitcoin li, and we send the Bitcoin to his address, to his Bitcoin address, ok? E, yeah, so nou p ap bliye ti vòlè sa ki Ayiti. Ok, n ap toujou poste l nan tout videyo n ap fè, n ap toujou poste l. Ok, so li te mèt kenbe kòb la, nou menm n ap fè moun konnen kiyès li ye. Ok, li te mèt kenbe kòb la, nou menm n ap fè moun konnen kiyès li ye. Ok, so nou pa bay kredi ankò, paske gen kliyan nou te alèz avè yo. So nou te konn ba yo kredi, nou pa fè Ayisyen konfyans ankò, paske pa gen mwayen pou, pa gen kote pou pote plent pou yo, paske nou konn Ayiti, malerezman Ayiti se yon savann li ye, pa gen kote pou pote plent pou yo, nou menm n ap poste yo, n ap poste yo, e n ap fè videyo fè anpil view tou pou moun ka wè yo. Ok? So, si w bezwen, si ou menm ou pa yon vòlè dijital, yon vòlè 2.0, si w bezwen achte Bitcoin, ou ka peye avèk BUH oswa e nenpòt bank lan. Ok? Tchaw tchaw, n a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.